amour, epa w vin la w pa di m cheri. Oh cheri, humm, dat mwen la, m la lontan. Bon m di w, ou konnen m travay de nwi, jis m fatige anpil. Ou te ka avisa m ke w t ap vin la. Ah cheri, Kisa m ye pou ou? Jis ou se madanm mwen cheri, ou se madanm mwen. Men tankou jis ou konnen se de nwi ke m travay, jis tankou egzanp, m fatige anpil. Ou wè m gon dòmi ki tèlman ap banm pwoblèm la cheri, m pap ba w manti, m vrèman santi m fatige. Bon m se madanm ou, epi pou m ap vin la ke pou m avize w anvan, poukisa? Enben w gon lòt fi? Di m byen. Ah cheri, ou konnen m pap janm twonpe w, ou konnen m pap fè sa. Ou konnen jis m fidèl avèk ou anpil. Jis, men se jis m fatige bebe, m fatige anpil cheri, m pap ba w manti. Tankou gen ti bagay, m panse gen anpil bagay pou n pale, jis ti Miloune nan salon an, ou ka vin chita n fè ti pale ansanm avèk li, kite m pase yon ti dòmi epi aprè nou pale cheri, sa w panse? Ebyen ok. Ebyen dakò mon amour. Pa gen pwoblèm. Je t'aime bébé. Cheri wouyy. Je t'aime bébé. M ap fè yon ti dòmi epi ou mèt bay ti blag a ti Miloune m ap vini. Ebyen ok cheri. Dakò mon amour cheri. Ok. Dakò bébé. Dakò. Sa k gen la, piti? Ben anfòm la madanm, sa k pase la, ou pa janm vin wè nou bò isi a? Mwen toujou vin la wi, lè m vin la, m pa wè w. Ah, bon, ou konn gen de lè m soti, m al travay tou, ou konnen tout sa tou. Kòman w ye, kòman w ye avèk travay la? Bon, m ap byen pase, ou konnen. Se sa tout moun toujou di. Gade non, m ap di w yon ti pawòl. Sekrè mwen menm ansanm avè w. Sekrè? Wi, lòt moun pa bezwen konnen. Lè m pa la, ou konnen Jodèl konn vin avèk lòt fi la non? Jodèl? Wi. O! Ou wè si m di w, w ap di se paske m te renmen w tou, se manti m ap fè. Nèg sa tèlman gen fanm ki konn vin kote l la a, w a di se kote machin ap fè aksidan ki pa gen limyè wouj. E yon bèl timoun tankou w. Ou wè yè apremidi, ou rele misye. Èske ou wè l te pran telefòn nan? Non, li pa pran l men aprè li vin di m konsa ke se okipe l te okipe l ap travay. Wi, men se sa l toujou di w. Epi, misye voye telefòn nan l ba w blow! O, sa zorat sa gen nan kò m, l ap plede anmède m konsa. M pral di w yon bagay, bon si pou mennaj ou ap trete w de zorat, e mwen menm ki pa mennaj ou a menm, kòman m ap trete w? W ap trete m pi mal. Ebyen, Jodenl nèg sa tèlman bay manti tou. Misye gen 3 manman pitit Sendomeng. Li gen 2 manman pitit Ayiti, fè 5 manman pitit, e l gen 8 timoun. A ou wè lè l t ap koze avè w, li te di w li pa t gen timoun. Tande m non. Mwen konnen tout fi sa yo ke l genyen an. Mwen konnen tout 8 timoun sa yo ke l genyen an. Ya. Men sa pa ban m pwoblèm. Sa pa ba w pwoblèm? Non, paske m gentan konnen sa. Mwen renmen l. Wi. Mwen renmen l. Se li k fè m byen. M pran anpil tan ansanm avèk li. Ebyen, se sa menm. M pa ka kwè ke sa w di m nan se yon verite non. M pa ka kwè ke pou tout tan sa ke mwen gen avè l, pou m ta rele l, pou l ta trete m zorat. Ditou. Wi. M pa pran sa. Ebyen, se sa menm. Paske gen fanm ki renmen gason menm pou manti l ap bay. Èske w konprann? Ebyen, m ta ba w love la, ou pa t vle. Ebyen, yon bèl timoun tankou w, e ou ta jwenn yon bon ti blòdè resan tankou m k ap ba w love la. Donk, nou t ap kite zòn nan, n ap viv byen lwen epi w bloke misye. Misye pa renmen w konnen, li pa janm twò ta. M p ap kapab. Ebyen, ou wè sa ke m di w. Ebyen, lè w gade yon nèg konsa, mwen m pa pou kesyon avèk misye la. Paske, Jodèl p ap travay. Se mwen menm k ap fè tout bagay nèt pou misye. Kay, manje, bwè, e mwen menm ki fè tout bagay sa yo, etanke zanmi m, Ayisyen parèy mwen, m pa ka kite l nan lari. Oh, freo, freo, freo. Oh, sa k gen la menm? Sa k gen la menm? E pa malèt mwen deyò menn, kòl ou bay la. Ah monchè, baz, malèt mwen deyò la menn. Ou konnen m gen 5 mwa depi m pap peye kay bò isi a, m pap travay menn. Ou konnen m santi m wont tou menn, e ou k ap peye kay ban m manje bwè menn. Ou konnen m santi m gen pwoblèm a sa, m deside soti monchè, ou wè jan ke m di w la menn. Ah monchè freo, pou m di w pawòl freo. Nou se Ayisyen baz. Wi, nou se Ayisyen, se vre men. Ou gen 5 mwa ansanm avè m la ou te konn peye. Men si kounye a ou pap travay baz, fò m ka peye kay pou ou menn. Ya, men kòman tout bagay monchè. Pandansetan m se Ayisyen m kite w sòti. E si menm e blan menm kisa l t ap fè? Li t ap fè pi mal. Ou wè sa m di w la? Pandan w sòti a la ou pap travay, lè w sòti a la kisa ou pral fè? Ah monchè met malèt la anndan monchè m ap peye kay pou ou monchè. E vre menn. Pa met sa bagay serye monchè, monchè. Ayisyen nou ye menn. Se nou youn konprann lòt baz. Bon kilè sa? Ou sonje semèn pase ou te mande misye 100 000 pèso? Ou sonje? Ebyen, 100 000 pèso a, se mwen menm ki bay misye l pou l voye ba ou, malgre m ap fè tout bagay pou li. Ebyen, si pou m ap okipe misye, epi pou m ap okipe w tou, ebyen, rete avè m kont fini, m pa wè diferans ki genyen an. Èske w konprann sa ke m ap di w? Ebyen, lè w gade yon nèg konsa. Liv, m M pa wè poukisa w avè misye la. Li di m l ap travay. Li di w l ap travay? Wi, li di m l ap travay. Ah, enben l ap travay vre. L ap travay vre. Enben si te konsa, l ap travay. Enben, malgre l ba w tout manti sa yo, l te di w li pa t gen madanm, li pa t gen timoun, ou te kwè. Enben, si l di w l ap travay kounye a, fòk a toujou ka kwè paske fanm, m te kapab di fanm se, fanm renmen lè gason ap ba yo manti. Èske w konprann sa ke m di w? Ebyen, ou ka toujou viv avè m cheri. Se pa konnen, m ap kite zòt nan bagay. M p ap kapab, m gen anpil tan san m avè l, se li m renmen. M pral di w yon dènye, m pral di w yon dènye, m pral di w yon dènye pawòl. Jan l ye a li fè m plezi anpil. Ok, m pral di w yon dènye pawòl. Èske ou pa wè tout non ki kòmanse pa J O, ki fini pa E L, kòman moun sa yo manti? Apre 24 mwa, Ayiti ap gen kouran 24 sou 24. Se sa m di, e se mwen k prezidan peyi a. Ou pa wè depi non moun nan kòmanse pa J O, li fini pa E L, kòman moun sa yo manti? Ebyen ou wè sa m di la cheri, ebyen pou yon bèl timoun tankou w. Ebyen ok cheri, n ap soti, nou pral rete yon lòt kote, m ap bloke misye. Bloke misye, bloke misye men yon ti blòdè tankou m konsa, misye pa menm bezwen konnen menm. Sa madanm, sa madanm timoun tou pa renmen. Se bèl timoun tankou w pa baw manti. Bon sa vle di milyonè janm fè w konfyans menm byen avè w menm zanmi m ou k fèm bagay sa menm.